a boner, please? Ou konnen yon moun w ap mache avè l, yon moun ki nan machin ou, epi w ap pral avè l lwen, epi Lesenyè mande w, kote w pral ak kanmarad sa? Sa eleman sa pè nan machin ou. Paske ou konnen, tou depan de relasyon ak Bondye, Bondye gen yon tip de moun ke l pa vle w mache avè yo. E m ap di legliz la sa aswè a, gen de moun Bondye pa dakò menm nimewo telefòn pou ba li. Li pa vle. Gen moun se pou w wè l nan lari pou w salye l nan stop bus, men antre lakay ou di l kote w rete non. Kite l rete ak moun ki gen menm, ou konprann, menm pwennvi parèy li, paske gen de moun l ap mache se yon malediksyon li ye, se yon danje li ye, li ka antre lakay ou. Ou konn wè menm o pwen de vi politik, gen de nèg poutèt l antre la, yo konn tire sou kay sa. Se konsa li ye nan mouvman dyab la tou. Gen de moun li pa t gen dwa, li pa t gen dwa nan kòkòday avè w. Tip de moun ke Bondye fè de ou a, entèl menm griyen dan ou pa t dwe ka fè l. E m ka di, oh, sa Bondye ap di la a? Oh, te kwè Bondye se Bondye tout moun. Kite m di w yon pawòl. Gon tip de moun ou ye pou Bondye, li gon tip de moun ke l ba ou kòm konpay. Ah, ou pa t konn sa? Ou pa la tout moun. Gen moun ou ka salye l an chemen, gen moun ou ka pase men nan kou l, gen moun ou ka anbrase l, gen de moun ou ka. Ou pa t konn sa? Ou menm menm, ou tout moun nèt ou. Non monchè, gen moun, tande, nou pa menm.